On pwodui, se pou vann ou ye. Si yon moun bezwen wè w, fò l peye pou l wè w. That's it. E pou l wè w, fò l wè w nan yon aktivite, yon bagay ki enpòtan, ki enteresan. On atis se yon pwodui. Se yon pwodui ki pou vann. Pa gen kesyon cool nan atis. On atis ou pa vle yo wè w, ou pa vle fè foto, pa soti. Si w konnen w soti ou pran lari a, achte bwat cool ou met sou ou, tout moun ki mande w fè foto, pozisyone w pou fè foto avè w. Ou pa vle fè foto, pa soti. E on atis se yon pwodui, se sa pou nou kòmanse mete sou nou. Fò nou aprann mete valè sou nou. E sa k fè mwen menm m ap di nou sa, m te konn pale nan fowòm, m te konn fè yon seri de bagay, m pa fè yo ankò. Poukisa m pral fè yo la pandan m gen yon emisyon? On nèg ou bezwen konn sa m ap di, tande emisyon m. An, m kanpe nan yon fowòm, de twa nèg la, nou kòmanse ap bay blag, e Guy Wewe sa k ap fè la, sa w panse de mizik entèl ki soti? Epi m kòmanse ba w opinyon m, epi talè w tande w kòmanse screenshot mwen, oubyen w kòmanse forward voice note mwen voye ale bay atis, epi atis pral kòmanse reyaji. Non. Kèlkeswa sa m ap di, m ap kanpe nan radyo a m di l. Ou vle tande l nan radyo a, vin tande l. Donk, mon opinion, opinyon m se travay mwen, mwen se pwodui m. M pa kab lage l nan fowòm, m pa kab lage l sou entènèt nenpòt kòman, m pa kab lage l nenpòt kote, m pa kab drive avè l nenpòt kote. Donk, fòk moun, ou pa sipoze gen yon aksè fasil. Ni tou, ou pa sipoze ap fè de bagay ki sanblab, m pa konnen menn. Fò nou aprann sa. Epi tou, Fanatik yo sispann mande atis yo pou yo reyaji menm jan avè nou tou. Atis yo pa senp menm jan avè nou. Nou se fanatik, yo se atis. Lè m kanpe nan entènèt la oubyen sou Facebook la nan emisyon m nan m fè yon kritik, ou pran l se kòmsi w t ap pale vwazen w lan mal avèk yon lòt vwazen. Non, mwen m se yon kritik. M fè yon kritik se fini. Ça n'a rien à voir de personnel oubyen m gen pwoblèm pèsonèl avè w. Sa n'a, ou vle pran l pèsonèl sa se ou. Mwen m son kritik. Kritik vle di kisa? Jodi a si m ap di Anthony pa t gen dwa al kanpe fè bòz nan lari ak Blondedy Ferdinand, li fache sa se li menm, men se m se premye moun ki te di l tou l gen talan. M se premye moun ki te moute a Paris tou kòm jounalis ayisyen ki te ba l yon entèvyou. Donk si l vle kanpe sou negativite a, sa se li ki konnen. Men men m ap di atis pa m, talan m wè w genyen, kapasite m wè w gen, ou pa oblije rive la a. E se menm bagay m t ap pale avè Blondedy Ferdinand pou m di dimansyon ap pran, yo ou patoje nan sa twòp man. Donk nou panse Guy Wewe pral plede, bon ban m di nou yon bagay. Nou panse ke m pral plede kòmsi e chak ti bal k ap fèt la kounye a Guy Wewe pral nan fè live, fè live. Non monchè, pa gen bagay konsa. Gen lòt jèn k ap vini kite yo pase nan etap sa a pou yo monte man. Ou panse m pral plede nan fè live e yo pa rele m yon kote men Indiana la. Non men Indiana la yo rele m, yo envite Guy Wewe Radio a vin Indiana. M pral Atlanta le 4, yo envite m. M ap West Palm Beach le 3, yo envite m. Depi nou wè m nan yon bal konnen yo envite m, oubyen l gon enpòtans pou piblik mwen an. M pa pral kras kote yo pa envite m, oubyen l pa gon enpòtans pou oditwa mwen an. Kòmsi pou granmesi m leve la m al nan yon bal, m al drive, bagay, se lè sa nèg la kòmanse nan poze w kesyon sou emisyon w te fè, epi lòt nèg kòmanse ap vin poze w kesyon, talè diskisyon pete, yo filme w, epi w nan zen. Non, m gon adrès chak swa, 7 è, branche Guy Wewe live sou Radio Éclair, sou Facebook, YouTube. Mwen gon adrès sou entènèt la. Kèlkeswa opinyon m gen pou m emèt, m ap emèt li jan m ap fè l la la, sou paj pa m nan. Donk jodi a m pa kab drive nan tout ti kote, m pral nan live, m pral bagay. Non! Gen lòt jèn k ap vini, kite yo pran, kite yo pase pa etap sa a tou. Si jodi a anpil moun konsidere m se yonn nan moun ki kreze chemen sa a, m pa ka fin pase nan chemen an pou m bare l ankò. M fin fè chemen an, kite ti jèn vin pase dèyè m. Oubyen lòt, men lòt moun ki vle fè eksperyans lan vini dèyè m. Men m ap kreze lòt chemen toujou. Pandan m ap fè yon lòt, m fè yon bèl studio, m ap al kreye lòt gwo show, m ap gade kisa m ka fè avèk atis yo pou m met valè sou yo. M ap fonse, m ap kreze toujou, m ap kreze wout pou biznis lan. M pral touche yon lòt dosye nan kesyon sa a. Dosye m pral touche se ke Blondedy Ferdinand konnen sa nou renmen. E ankò yon fwa, a chak fwa nou reyaji jan l reyaji, jan nou ye a, jan nou reyaji a, sa fè l plezi. E gen 2 moun m estime ki entèlijan nan nivo sa. Gen 2 moun ki entèlijan konsa. Gon nèg yo rele Michel Martelly, e gon dezyèm moun k ap vin la ki rele Blondedy Ferdinand. Se sa k fè avè m t ap fè yon deba avèk yon zanmi. Zanmi an di m wi Michel Martelly se yon gran chantè, gran atis. M di misye se fo. Misye di m sa k fè sa? Oh, Michel Martelly chante 17 albòm. M di se fo. Michel Martelly se yon bon mizisyen, bon chantè, men li pa ka gran chantè. Pèsòn moun pa ka gran si w pa gen enpak sou avni sosyete a. Ou pa ka gran si w pa gen enpak sou avni sosyete a. Ou pa ka gran pandan w ap pyetine valè sosyal yo. Ou pa ka gran pou timoun pa ka aprann de ou. Donk nan domèn ou ye a, ou pa ka gran pou yon jenerasyon pa ka swiv ou kòm ou gran la a. Ou ka reyisi, men ou pa ka gran. Ou pa, ou ka reyisi, men ou pa ka, men m te di sa ankò yon fwa, Michel Martelly se yon moun ki plen talan. Men Michel Martelly, pou mwen menm, pa rapò a chwa de vi l, li di w li se yon ekspè an di betiz. Men ki betiz Michel Martelly ap di, yon nèg ki bò lari a pa ka di? M pa gen pwoblèm yon nèg di betiz non, men kisa w di, kijan w di l? Koupe Kloure t ap di betiz. Richie di betiz, gen anpil lòt atis ki di betiz nan mizik. Men yo di l avèk art. Men lè yon nèg pran yon bagay ki sanble nenpòt moun bò lari a ka fè, ou kopye l tekstyèlman pozisyon w, ou anplifye l san efò pou w fè l kodifye l, pou w fè l parèt yon jan, epi w di m ou gran, nan kisa w gran la? Paske w gen kapasite pou di betiz? Paske w gen kouy pou di yon moun antre nan manman yon moun? E sa k fè w gran la a? Sa k fè w gran la a? Se yon atis ki reyisi karyè l, se yon atis ki reyisi ekonomikman, se yon atis ki fè tout bagay yo. Men gran an mesye, se pou nou pran tout albòm yo, bay pitit nou tande yo. Poukisa Michel Martelly tout gran sa a epi Sandro pa swiv li? Gran atis poukisa Sandro Martelly pa swiv li? Mwen wè Ti Ansito ki swiv papa l kòm kibòdis. Mwen se sa m wè mwen menm. N ap vin di m, se pa paske misye prezidan de la repiblik, misye reprezan, tout tan misye ap reyisi, plis nou inyoran, plis nou enbesil. Se sa k fè l ap reyisi. Poukisa misye gran, l al jwe Kanada, epi l pa ka rantre Kanada, poukisa? Donk, Michel Martelly jwe sou inyorans nou, sou enbesilite nou, li rive kote l rive a. Siksè pèsonèl. Il a réussi dans sa vie. Il a réussi dans sa vie. E li klè. Misye reyisi nan vi l. Men paske l reyisi nan vi l, li son gran non, gran pou tèt li a fanmi l. Donk jodi a la, si n ap pale de Maurice Sixto ki mouri, epi nou gen de tèks de Maurice Sixto nou ka tande jiska jodi a, ki son gran. N ap pale de Franck Etienne, n ap pale de yon ansanm de gran, gran, m pa konnen men, yon ansanm de, n ap pale de Dany Laferrière ki gran, epi n ap met moun sa yo nan menm lakwa. Ann di sou le plan misikal, Michel Martelly gran. Ban m yon enpak Michel Martelly fè ki p ede mizik ayisyèn avanse, ban m yonn. Ban m yon bagay Michel Martelly fè sou le plan mizikal ki pèmèt mizik ayisyèn al pi lwen. Tabou Combo fè l mesye! Carimi fè l! Mickey, bon chantè. Michel Martelly, bon chantè, men pa gran chantè. Shoubou gran chantè mesye. Ti Manno gran chantè mesye. Mwen se si m pa ka di sa a mesye, men mwen menm m ap di l paske m gen ora, m gen mikwo nan men m, m p ap kite jenès ayisyèn nan vin la a ap bafwe moun paske yon nèg reyisi pèsòn. E sa k fè nou pran nan Jovenel la? Ou pa wè kot Jovenel mete nou, oh ti nèg nwè parèy nou, li sanble nou. Non! Nèg la ka reyisi pèsonèlman men l pa ka jere yon peyi. Men rezilta a. Men rezilta a! Men rezilta Jovenel la! Kounye a ou pral di m se pa mwen, se opozisyon. E sèl Ayiti ki gen opozisyon? Lafrans gen opozisyon. Etazini gen opozisyon. Tout peyi nan mond lan gen opozisyon. De ki sa n ap pale moun la a? Donk demen maten tou, nou pral pran yon seri de moun la paske yo fè lajan, yo gran. Non, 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 non! Mesye BIC gran. Larose gran. Epi n ap di Michel Martelly gran tou nan kisa? Gran chantè nan kisa? Si Michel vle pran l pèsonèl, sa se li. Mwen menm le kritik ke m ye a, mwen fè sa. M p ap kite jenès la vin tonbe la. Misye reyisi vi l, misye reyisi karyè l, misye reyisi lavi l, fanmi l, pitit li. Ou pa ka gran pou sa w ap fè a pitit ou pa menm vle fè l kòm on gran. Oh wi, Michel Martelly gen kapasite li ka chante, li konn chante, wi misye bon, bon chantè, bon bagay. Men gran an, fò m gade ki enpak ou fè sou sosyete a, kisa ou kite pou jenerasyon k ap vini yo, kisa nou ka imite de misye. Di m on bagay nou ka imite de misye. Tout reyisit misye yo pèsonèl. Li gon fanmiy ki stab, li gen de zanmi pèsonèl ki stab. Reyisit pèsonèl men pa sou sosyete a. Prezidan de la repiblik, 10 dènye ane PHTK yo peyi a vin pi pòv. Moun yo vin pi pòv. Se de sa n ap pale. Kont sa n pa ka di a la, mesye, paske nèg ap pale fò, nou panse yo gen rezon. Nèg yo pa gen rezon. Se yo ki mete yon pakèt ti jèn nan jenerasyon m nan la deyò, pati kite jiskaske pou Ameriken ap di a, kòm peyi nou nyè, gen pwoblèm ensekirite, nou mèt rete la, m pral ban nou yon ti kat 18 mwa. Men se yon wont! Pou se konsa y ap akeyi nou Ozetazini, m pral ba nou yon ti kat de 18 mwa pou nou travay. Men se yon wont sa ye. Se pitye yo fè nou wi. Se kòmsi nèg yo gen yon gwo moso gato sou tab la, y ap koupe gato, epi ti moso gato ap tonbe atè, n ap ranmase yo, nou kontan. Des miettes! N ap ranmase des miettes de gato sou yon gwo tab, epi nou kontan menn. Pa gen anyen pou nou kontan la menn. Se mete grenn sou, mete berejèn, pou gon seri de bagay pou nou pa pran ankò nan peyi a menn. Se yon wont pou se konsa y ap di a, an ap bay Ayisyen yo 18 mwa pwolongasyon. Epi pandansetan, nou pral peye pou aplikasyon an. Yo pral fè n peye pou n vwayaje. Yo, se kòb nèg ap fè, menn. Nou poko janm konprann ke Repiblik Dominikèn jodi a, nèg yo, banm ban nou istwa peyi sa. Ayiti nan tou pou kèk jou, si nou pa met tèt ansanm, m ap pwofite de odyans sa pou m di nou sa. Pa met tèt ansanm, Ayiti nan tou. Ou wè opozisyon, gouvènman, mete tèt ansanm. Sèl sa k pou sove nou. Yo pa bay Ayiti regle anyen pou li nan moman la. Ban m sa k ap pase nou la. Tout antrepriz ki te konn pwodui an Ayiti, kreye travay, yo janbe Repiblik Dominikèn. E y al pwodui non sèlman pou Dominiken, e y al pwodui egalman pou Ayisyen. E moun ki chèf bagay sa yo, se Ameriken yo ye. Donk kesyon ranje peyi Dayiti, sa pa enterese nèg yo. Sèl sa n ap toujou bezwen manje ze, n ap toujou bezwen manje salami, n ap toujou bezwen manje spageti. Y ap fè yo pou nou Repiblik Dominikèn. E y ap voye yo ban nou. E nou pa ka pa achte yo. Donk kesyon ranje Ayiti a pa enterese entènasyonal la menm, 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 menm. Sèl Ayisyen pou le. Sèl Ayisyen, sèlman, se sèl Ayisyen l ap enterese nan moman an. Afè nèg pral, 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 pral ranje peyi, poukisa la pou yo vin mete yon endistri k ap fè ze, pou yo mete yon endistri k ap fè fè, yo pa genyen l Sendomeng deja? E yo mete l nan kondisyon ke y ap vann Ayiti tou. E si nou bezwen konn enpòtans Ayiti nan kesyon pwodiksyon nasyonal Repiblik Dominikèn, fèmen fwontyè a pou 2 semèn, pou nou wè kòman nèg ki mèt antrepriz yo ap plenyen. Paske lè Ayiti fèmen, stòk yo pwodui a pa ka vann, se pa pou mache lokal la sèlman yo fè l, yo fè l pou Ayiti tou. Donk yo pa bezwen vin fè l Ayiti. E sa pa enterese yo. Yo p ap janm vin fè l Ayiti. Donk, yo pran klas mwayèn nan, yo pran klas nèg k ap envesti yo. Jodi a, tout moun ki bezwen ouvri yon ti estidyo, yon ti shop, tout al Repiblik Dominikèn. Lajan dyaspora, nèg k ap tann rezidans, moun k ap, ki gen fanmi yo la, tout moun ap al Repiblik Dominikèn. Yo tout al Repiblik Dominikèn. Donk nou panse ke, wi, entènasyonal pral vin ranje pou nou. Anyen yo p ap ranje pou nou. Se nou k pou met tèt nou ansanm pou nou ranje peyi a. Sispann kraze, brize, divizyon sa a. E gon seri de nòm menm, fò nou dakò pou nou kanpe sou yo. Gon seri de bagay menm, fò nou dakò pou nou kanpe sou yo, pou nou fè peyi a, bay peyi a yon lòt chans. Bon, si nou vle sove Ayiti, pa ta sipoze gen opozisyon menm. Ta sipoze gen lalwa, prensip. On nèg ou fè dezòd, yo mare w, yo arete w. Yo pini w. Kèlkeswa moun k ap pran pòz opozisyon an Ayiti, yo pral manipile w, yo pral fè tout sa yo konnen avè w, p ap gen peyi. Donk, fò nou kòmanse, nou tounen la risée du monde, man. Chak kote nou, mwen menm m pale la paske mwen lè m al Matinik, Gwadloup. Je suis quelqu'un très bien apprécié en Martinique, en Guadeloupe. J'ai une émission en Martinique, sur radio en Martinique. Et j'ai été récemment en Martinique pour participer aux 100 ans de la radio. E pa Guy Wewe radio m t al reprezante, m t al reprezante Ayiti. Lè n ap fè m lèd, lè m rive a Paris, epi pou moun ap pral avè m, se pitye y ap fè m. Yo, sa fè m mal. Nèg la gen oryantasyon seksyèl li, swadizan nèg la ta gay. Sa, sa regade nou. Nou tout la gen ti afè pa nou. Gen nan nou ki fimen, gen nan nou ki pran dwòg, gen nan nou ki vòlè anba anba. Tout nèg gen defo yo anba anba, men. Se de bagay sosyete a petèt poko twò prè pou aksepte. Gen nan nou ki gen de madanm, gen nan nou ki gen twa madanm, gen nan nou ki pa okipe pitit nou, gen nan nou ki tout defo nou. Men n ap fè l anba anba. Menm si nèg la gay. Sa pa regade nou, se mizik nèg la ap fè. Èske mizik li bon? Èske l pa bon? Mizik la bon. Se sa k fè mwen menm nan entèvyou m te fè avèk misye a, m pa al nan oryantasyon seksyèl misye. Sa pa enterese m. Sa k enterese m, se kalite mizik li, kiyès li ye, poukisa l chwazi fè tip de mizik sa a, kijan l antre nan mizik. M ap bay. M panse ke M te vle fè ti pale sa avè nou pou n pa konfonn bagay yo. Si w moun ou vle gran nan peyi sa a, fò w kontribye nan valè sosyal yo. Ankò yn fwa, on nèg pa ka fè tout vi l nan karyè l, l ap bafwe valè sosyal yo e pran de bagay sosyete a rejte, li mete yo nan figi nou. Se pa paske l gen kran li di yo ki fè l gran. Non. Ou pa ka pase fanm nan betiz pandan tout karyè w pou w gran. Sa pa egziste nan kras peyi. Ou pa ka pase fanm anba pye nan tout karyè w pou w gran. Sa pa egziste nan kras peyi. Non. Fò nou sispann, fò nou fon peyi. Avan fanm nan son moun tou. Ou pa ka fè sa aprè sa w ap vin di m gran, gran nan kisa w pa gran. Ou son moun k ap itilize feblès moun pou w avanse. Se sa l ye, ou pa ka gran kòman w gran an. Mwen deba sa m prè. M prè pou m fè l avèk nenpòt nèg ki vle fè m kwè misye son gran. Gran nan kisa? Nenpòt nèg ki vle ann ale ann fè deba. Vin avèk yon referans mizikal ki fè yon bagay ki te fèt ki fè mizik ayisyèn nan ale pi devan. Yon bagay, epi ki bagay nou panse ke aprè karyè prezidan ni mizisyen, jenès ayisyen an ka pran de misye pou l avanse e k ap bon pou peyi a? Bon ban m yonn oubyen de. Ban m yonn ou de. Pa pran siksè moun pèsonèl pou n konprann ke se siksè sosyete a. Non. Il y a ce qu'on appelle réussir sa vie, il y a réussir dans la vie. Lè w reyisi vi w se lè ke ou itil tèt ou, ou itil fanmi w, ou sot don pwen A w al nan pwen B, ou pwogrese. Men reyisi dan lavi, se lè sa ki fè w reyisi vi w la itil sosyete a. E l pote yon pwen pozitif ladan l, ou se yon referans. Si n ap di Gracia Delva, nou ka di Gracia Delva, a misye si sa, men nou konnen misye fè yon enpak sou yon jenès nan sosyete a, gen yon gwoup jèn ki te anvi Gracia Delva yon moman men. M al nan pi ba a wi. M al nan pi ba a. M al nan pi ba nivo a. M pran Gracia Delva. Men ou pa ka fè tout vi w ap di betiz sou inyorans moun ou oze. Pitit ou pa menm ka kontinye di l. Epi kounye a ou pou vle parèt kòm gon kòman w gran la a. Enben ki peyi n ap fè la a? Enben si l se gran mete l nan istwa Dayiti kòmanse asene pitit nou yo.